kounye a avèk Fanmi Lavalas. Nou konnen ke yè, yo tire sou machin Jean Bertrand Aristide. Aristide. Yo di gon sekirite l ki pran bal. Bon, bon, ekoute, ekoute, ekoute. Ou konnen, depi se Jean Bertrand Aristide, gen anpil ti pawòl k ap pale. Ok? Ta sanble se on sekirite l pran bal? Èske gen pak bal sou machin nan? Donk, sa trè enpòtan. Gen de moun menm ki te ka, ki te vle asasine. Se tantativ dasasina. Wi, te menm vle asimile. E ensandye machin. Non, Aristide pa pral nan pakè menm ankò. Aristide. Aristide pa pral nan pakè menm ankò. N ap ale, senatè Yvon Feuillé, kòman nou ye? Ebyen, n ap kenbe, m ap salye nou tout. Ok. E, dabò, se te yon rimè, anfèt, gen de moun ki te pran l pou rimè, e jiskaske ou menm ou te entèveni nan laprès pou te konfime ke efektivman yè, yo tire sou machin e ki te gen abò li, donk ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Donk se konfime ke se tire yo te tire sou li. Bon, li, nenpòt moun kapab al konstate, si w te, si w vle menm, menm patwouy, menm bakòp polis, direksyon lapolis jeneral te mete a dispozisyon pou te sot Taba mennen li nan pakè, epi apre sa soti devan jij lan, li ta pral lakay li. Donk, lè nou fin kite Palè Nasyonal, ou ap avanse, lè ou pral rive anba lali an, epi se lè sa a, e si ou ta kapab wè videyo a, w ap wè te genyen yon machin ble, w ap wè kote moun yo te abiye an byen kagoule, epi k ap tire. Èske ou te nan, ou te fè pati de kòtèj la, senatè Yvon Feuillé? Mwen te nan, wi, mwen te nan tout pakou la. Ok, retrase nou, retrase nou fim nan, silvouplè. Retrase nou fim nan. Lè m di w fim, fim evènman an, anfèt, ensidan. Ki lè nou kòmanse? Bon, pa ta di fim. Non, non, ou di fim. Nou kote vle di fil evènman. An fil la oubyen fim nan? Non, fil, fil evènman. Bon, moun ki vle entèprete li k ap di fim nan, nou konprann trè byen. Sa vle di, dayè nou pa menm kòmanditè yo kote l ye. Kote aktyèlman ou gen Jackson Noël ki lopital k ap pran swen pou bal li pran epi w ap entèprete l kòm fim. Donk a se moman. Non, on a dit fil événement. Senatè. Si lavi yon moun merite. Alo, kominikasyon. Alo, senatè. Alo, wè, on lapsus m fè. On lapsus, wi. Se fil evènman. Fò misye kontan, gen sa yo rele fil de evènman. Gen fil, gen fim. E pa fòt Louko. Gen fil evènman. Alò, Louko voulait dire fil conducteur, fil evènman. Wi. Absoliman. E pi, ekoute, ou ta kapab di l tou, ekoute, retrase evènman. Li te gen dwa sanble yon fil. Fil evènman. Li te gen dwa antre nan. Fil evènman. Li te gen dwa antre nan yon pati nan yon film. Li mal tonbe. Li mal tonbe. Ann retounen e jwenn senatè Feuillé. Senatè Feuillé, èske w an liy? Ann ale, ann ale, senatè Feuillé, wi. Wi, kominikasyon te koupe. Epi kounye a, lè n fin. Alò, eskize, eskize m, se mwen ki fè lapsus la, senatè Feuillé. Non, se fil, le fil, fil, se pa fim li di. Ok. Bon, ebyen. Men ki mal tonbe kanmenm, hein, non, se pa konsa. Li ka mal byen tonbe. Ok. Ki mal tonbe. Epi, Retire l. a se non, epi, a se moman, lè nou fin, mwen fin travèse kafou lan, mwen enpe avanse, epi kounye a mwen m tande bri bal yo, epi kounye a la popilasyon ap vire kouri nan tout direksyon, epi otomatikman nou menm nou vire, ebyen, nou kont efektivman gen gaz ki tire tou, epi ou pran moun ki gentan viktim yo ki te an direksyon radyo, epi kounye a yo wè ke se moun ki abiye an bim ki tire, epi kounye a la menm gen yon moun ki tire, donk e ke yo tire nan sou kòtèj la. Yo tire sou machin ki t ap pote doktè Marie Jean Sarah Président Ayiti. Enben, gen moun ki nan foul la ki blese, gen youn ladan l ki se Jackson Noël, e jiskaprezan la li anba medsen sapè-ponpye yo. Sa se youn nou te gentan pran mennen ale. Men kounye a sekirite yo menm sa yo te fè, yo te retire l nan zòn danjre la. Bakòp ki te dèyè a li menm ki te nan yon zoreken, li te, bon, tout moun t ap genlè degaje olye kounye a yo menm yo te antre nan wè ki sa k t ap fè. M gen lenpresyon yo te deplase tou piske se jis pi devan yo vin lè w pral pran ba andwa 100 fil yo, se la yo te vin rejwenn nou, bakòp ki te genyen, ki te avèk zoreken yo. Men kounye a li te Donk se 2 machin, se 2 machin ki pran bal? Yo tire sou 2 machin Fanmi Lavalas. M pa konnen ki kantite machin ki pran bal, paske lè w nan sitiyasyon sa a, sa w fè, tout moun chache sekirize tèt yo. Trè byen. Kounye a nou menm, nou rejwenn li, epi kounye a nou ale. Men lè nou fin ale, apre sa gen avoka prezidan Aristide yo menm ki te pran sèvis yon jij de pè. Yo te al fè konsta, ou t ap jwenn kote kapo machin prezidan Aristide la te benyen san ladan l. Yo te al fè konsta, epi apre sa yo te tounen sur les lieux, apre tou yo te al lopital kote moun yo pran bal. Donk aktyèlman yo genyen yon dokiman ki sòti e ke y ap rann piblik, y ap pral rann li piblik, e nou menm tou, avèk lansanm de done nou rekeyi yo, nou pral fè sòti yon nèt, yon nòt pou nou esplike sa ki pase yo. Men de tout fason, se yon bagay ki grav a 2 zè 30, a 2 zè 30 de laprèmidi. Ki bò sa pase? Aprè nou fin kite bay Chatlen an, nan Kafou a, a 2 zè 30 de laprèmidi, nan, sa se yon zòn sekirize l ye, e ke kounye a pou w jwenn, malgre w gen 2 bakòp polis avè w, epi pou yon zak konsa fèt, epi pa gen ankenn arestasyon. A wi, se, a men se la, se la le deba, anfèt, se youn nan rezon ki fè ke m te bezwen fè yon ti pale avèk ou maten an, se ke lapolis pa arete pèsonn, paske gen yon bagay grav wi ki pase la. W ap di m se, ou di m ke se des agents ou ko wè idantifye avèk inifòm de BIM. Ou di se BIM. Donk, li ta vle di, entre guillemets, se lapolis. Wi, lapolis, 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 lapolis. Epi la pa gen arestasyon. Wi, pa gen okenn arestasyon, ou te gen 2 bakòp lapolis te ba ou avè w. Sof ke m ta, eskize m, m t ap gade yon imaj, nou tire anpil wòch tou wi, sou lapolis. Alo? Anpil wòch tire tou sou lapolis wi, sa m t ap gade a. Bon, petèt ou gen dwa wè pati wòch k t ap tire a, men ou pa wè pati yo t ap tire sou pèp la. Non, m wè sa, m wè sa. M pa ekate posibilite ke m wè gen moun ki pran bal, m wè videyo a nèt. Pa egzanp, menm ou menm, menm ou menm, si w te nan yon sitiyasyon ou wè w ap tire, men kounye a lapolis rete la imobil, ou ta ka wè ki reyaksyon ou te kapab genyen. Men sa ki genyen, kèlkeswa peyi a, mesye, kote ki gen yon palè nasyonal, nan yon anviwon de reyon omwen 500 mèt, yo sekirize. Donk nou menm nou a kèlke pa la epi a 2 zè 30 aprèmidi, epi kounye a la menm pou 2 moun tire e la genyen yon videyo moun ki t ap gade ba yo ki montre ke kote moun yo kanpe dèyè yon machin ble epi y ap fè tire epi apre sa bon. Ok, kijan fanmi Lavalas, kijan fanmi Lavalas konprann sa k pase yè la? Bon, e ke nou menm, se envestigasyon ki pral chache mobil yo, men sa se yon tantativ dasasina l ye. Ebyen, sur la personne de Jean Bertrand Aristide? Nòmalman. Trè byen. Trè byen, e bon, m ta pral pratikman poze kesyon sa a, kòman nou entèprete sa k pase an. Men kounye a, nan moman n ap pale la, kòman e nivo eta moral prezidan Aristide ye nan moman sa a? Bon, enben, tout moun, tout moun choke, paske se envite yo envite w, yo te envite w le 17, epi kontrèman a moun ki di vle l pa t vle ale, men le 17 la, envitasyon an te ekri 17 mas 2016, alòske se te 2017, nou te di gen yon erè materyèl, yo fè koreksyon envite nou le lundi 20 mars à 10 heures du matin. Madi a 10 è di maten egzat, Prezidan Aristide li te nan tribinal la akonpaye de Mèt Hervé avèk Mèt Mario Joseph. Pou fini, bagay la te dire plis ke 2 zèdtan, epi aprè sa, ou prale lakay ou a 2 zè 30 de laprèmidi, tou pre Palè Nasyonal. Epi kounye la pou yo fè tout zak sa a, gen san atè a jiskaprezan, epi kounye la menm gen moun ki blese, ki lopital, epi jiskaprezan, epi nan sa la pa gen ankenn arestasyon ki fèt, ou pa menm ko tande pozisyonman ofisyèl. Trè byen, Senatè Feuillé, an nou gade non, kisa w ka reponn de moun ki ta di se ta menm nou menm nan, se ta yon bagay similasyon menm nou menm nan, ki ta tante fè aksyon sa a jisteman pou nou kapab moutre ke Leta ayisyen pa gen kapasite lè yo envite Aristide pou yo sekirize l? Bon, se sof moun ki ta patisipe nan bagay la e k ap ba tèt yo alibi, k ap voye kesyon an sou yon lòt kote, paske kounye la menm bakòp ki te la yo, se pa e pa bakòp e pa bakòp Aristide yo ye, se lapolis yo te yon patwouy devan yon patwouy, yon bagay fèt a 2 zè 30 de laprèmidi, devan je tout moun, yo pa arete pesonn, epi kounye a pou y ap vin di w se similasyon. Donk se siman de moun ki gen yon mepri konplè pou moun ki sa k soti nan mas defavorize a, donk yo mèt mouri. E jiskaprezan tou, apa yon mache, mache pèpè a boule anba, enben ki envestigasyon serye ki ko fèt sou li? Se kote pèp ye. Donk a se moman nou gen yon batay pou nou fè nou menm ki nan klas mwayèn nan e ke efektivman pou nou wè omwen wi si n ka travay pou nou rive vrèman nan yon eta de dwa. Donk paske sitiyasyon an li difisil. Lefèt tout moun ki gen yon minimòm de lojik, a 2 zè 30 de aprè midi, ou tire sou yon kotèj ansyen prezidan, gen moun ki mouri, gen moun ki blese, te genyen 2 patwouy polis youn devan youn dèyè, e jiskaprezan pa gen ankenn arestasyon. Trè byen. Èske gouvèneman an, anfèt, le prezidan de la Repiblik, Jovenel Moïse, li pa omwen fè yon kout fil, donk, a prezidan. Oubyen sòti yon nòt tou. Bon, nòt, de bagay konsa, non? Pou deplore sa k fèt la. Bon, e a ma konesans, non. M pa di l pa fèt, si l fèt m pa konnen. Men a ma konesans, non. Ok, senatè Yvon Ferry, ann ale kounye a nan odisyon an. Tout bagay te byen pase yè maten nan tribinal la? Bon, ebyen, jij lan li te la a lè, avoka yo te la a lè, ansyen prezidan an li te la a lè. Yo te kòmanse a 10 zè, yo fè plis ke 2 zè de tan. Donk, e ke Mèt Mario Joseph te di ke li jwenn eklèsisman ke l te bezwen, li p ap envite li ankò. Donk kounye a la menm, bon, jij la li menm siman li kapab kontinye, li kapab kontinye tande moun pou l tande, pou l fè konviksyon li, pou l deside. Eben, antouka, gen yon nouvo gouvèneman, e Fanmi Lavalas pa gen minis nan gouvènman sa a. Ah, ou pa yon kesyon ou pa menm bezwen poze, Louko. Non, alò, m konn poukisa m poze li, paske, ekoute, ekoute, genyen kanmenm, e gen anpil pale anpil, anfèt, gen de rimè k ap di ke le ministre des Affaires étrangères, li te an pwopozisyon. A été proposé par monsieur Voltaire. Monsieur Voltaire. Louko, nou pa blage avèk kesyon yo. Non, men se pa yon blag, senatè Yvon Philippe. C'est une vérité, sénateur. Se pa yon blag, se ke n ap, zafè nou poze w kesyon an. Non, non, a se moman ou pa menm bezwen poze m ni, poze Leslie Voltaire Lille. Mwen nou di w ke Fanmi Lavalas, ke se palmantè Fanmi Lavalas yo, ke se reprezantan nasyonal la, ke se komite egzekitif lan,